Jodi a fè l 3 jou depi li soti, soti a 10 è di maten. Dayè li di pou sa se yon moun ki te rele li. Lè l ap soti mwen di li ki ka soti, li di mwen ke se travay li pral travay avèk jounalis li yo. Kounye a la lè m ap soti mwen li soti, kounye a lè nyès li ap soti li jwenn yo arete l nan yon machin, nan machin, nan yon bakòp udmo. Lè l rive nan wout 31 an, li renmèt bakòp polis la, udmo a renmèt yon lòt polis li. Jiska mentnan, nou mache tout kote, nou pa jwenn li. Nou mache nan lopital, nou mache nan prizon, nou mache nan tout kote nèt, nou pa jwenn li. Bon, mwen menm, mwen pa konn kote l ye ankò. M pa konn kote l ye ankò. M chache l, m pa jwenn li. M oblije m chita, m ap tann sa k ap vini. Paske apre sa, m pa gen anyen ankò non, m a di. L ap travay. Li pa di w nan ki radyo l ap travay? Non. Li pa di m nan ki radyo. Sa sèlman li leve, chak jou li leve. Anviwon ki lè li te soti? Vè 10 è di maten. 10 è di maten. Men lè l konn abitye soti, a ki lè l konn antre? Li konn antre, gen fwa l antre byen ta. Gen fwa l antre lajounen. Gen fwa l antre a 8 è. Men tande, e kòman nou aprann, kòman nou fè te konnen e nouvèl kote bakòp polis, paske si nou ret la, donk kanmenm se yon moun ki rapòte nou. Non, kouzin li an ta pral lekòl, li wè l sou yon machin, li vini di manman, èske piti te mete yon kepi? M di, m pa fye de sa non, paske m pa kwè nan sa. Kounye a la, se lè ke yo di mwen yo jwenn li bò plas Dèlma 31 an, bakòp udmo a kanpe, li renmèt yon bakòp krèm li. Paske m di kèt, m di si m te la, mwen t ap kanpe l, m t ap mande, piti kote w prale? M t ap rele l. Men dayè mwen pa t la, se sa k fè ke li disparèt. M mèt di li disparèt paske m pa wè l. Tout kote nou pase, nou pa wè l. M pa konn kote li ankò. Donk, men èske nou ale nan komisarya yo? Wi, pa gen kote nou pa pase. Jodi a, mesye a ale jis Taba. Li pa jwenn li. Donk ou di nan chak komisarya, nan chak mòg ou pase, nan chak lopital, donk ou pa remake prezans jounalis la? Non. M pa jwenn li. Paske li te bay yon siyati, men li rele Yvenson Lexi. Men e pa siyati sa l bay. Se sa k fè ke menm ke m pase tout kote, m simaye foto l sou gwoup. Mwen voye non l sou gwoup. M pa konnen dèske li pa bay Yvenson Lexi. M pa konnen ke si yo ka jwenn prezans li. Ki siyati l te bay? M pa sonje ki siyati l te bay. Donk jiska prezan ou rete kwè on jou kanmenm Yvenson ap tounen? Bon, m rete m ap swiv. Paske li konn fè 3 jou deyò, li konn pa rantre. M ta sipoze, bon, e arete yo arete l. Si arete li, m pa ka konn tout kote m pase, m pa ka jwenn li. Men 3 jou an, se pa janm nan menm sikonstans sa yo? Non, li pa t konn konsa, men li konn di nou kote l ye. Pou kouwè li la, nou rele l sou telefòn? Li pa gen telefòn. Li pa gen telefòn nan men l. Li gen yon telefòn nan men l, li gen telefòn jounalis, travay radyo a. Apre sa, m te vin pa wè l. Ki radyo? Radyo kote l ap travay la, li pa di m nan ki radyo. Donk nou pa janm poze l kesyon tou pou n mande l nan ki radyo ke l ap travay? Non, li pa janm di nou anyen. Men depi konbyen tan ou konnen l jounalis? Li te di, li di yon moun sa nan kan Dèlma 31 an, li di m ke yo te pase dèyè yon machin avè l pou yo t al fize l, yo pa fize l, yo lage l. Li tèlman sezi, li kriye. Lè fini, li di lapolis te dèyè l pandan 2 fwa pou yo tire l. M di, mwen menm, mwen rete a tèt mwen pou kont mwen, m di gade bagay Yvenson ap di moun deyò, mwen menm, nou menm nou la, nou pa janm konnen. Men li pa janm, li pa t di moun nan tou poukisa lapolis te lage dèyè l lan? Non, li pa di m poukisa.